Sitiyasyon yo konplike sou Bicentenaire, Pòtay Leyogàn, Vilaj de Dye, wout Matisan, antre Gran Ravin. Medam, mesye, nan minit menm m ap pale la, Digicel ta deja pran dispozisyon koupe siyal nan zòn sa yo. Yon lòt bò tou, lapolis ap fè yon atak tou de kou sou nèg yo. Kisa bagay la ye nan minit menm m ap pale la kòm enfòmasyon? Plizyè nèg ta deja gen dòmi nan zye yo e anplis de sa tou, Lapolis sou wout pou rekipere komisarya Matisan ke nèg ak zam rekipere depi plizyè jou. Ou menm k ap gen pou fè rantre sid peyi a, ou menm k ap gen pou fè wout Matisan, nou konseye w pa ale nan minit menm m ap pale la, paske lapolis ap opere anba a. Lapolis nan minit menm m ap pale la, medam mesye, ap batay ak ti mesye yo. Nan yon videyo, nou te kapab wè Izo Vilaj de Dye k ap moutre ke li gen grenad. Ebyen kisa sa ye medam mesye, sa se entimidasyon. Yon fason pou l moutre ke li pa pè l ka goumen. Ebyen lapolis mobilize, lapolis kontinye ap frape, kisa k ap fèt medam mesye? Nou pa p twò bay detay sou kijan dispozisyon lapolis la ye nan Vilaj de Dye, men sèl sa m ka di w nan minit m ap pale la, nèg yo panike anndan, nèg yo vrèman nan pwoblèm, nèg yo vrèman pa konn ki sen pou yo rele. Se sa k fè anpil moun ki nan zòn Pòtay ap tande anpil katouch. Medam, mesye, anpil moun ki nan alantou anba yo, Bisantenè, anpil katouch ap tire, anpil kout zam ap chante paske lapolis detèmine pou l pran nèg yo. Sou Bisantenè la, omwen 2 nèg ta deja, ebyen, bwè dlo bouch yo, toujou nan kad afwontman ak fòs lòd yo. Medam, mesye, kisa enfòmasyon an ye? Aprè yo te fin fè nèg yo repliye nan vilaj la, yo di ke se te pou bay lòt enstriksyon pou retounen nèg yo anba. Bandi yo menm ki panse tout bagay te fini, yo pran lari, y ap feraye, y ap fete, yo kontan paske yo retire polisye yo anba a. Men bagay sa te soulve kolè gran piblik la, anpil moun t ap joure, fache, DG pnh la tout te santi l pran frap pa l. Ebyen kisa yo fè? Aprè enstriksyon fin bay, yo retounen polisye yo anba a. Men polisye yo retounen anba a, yo chanje taktik vrèman, paske yo fè nèg yo atake wout Matisan an. E nèg yo atake tou rantre Gran Ravin. Kisa bagay la ye? Se yon fason pou, pandan y ap kraze vilaj, pou nèg sa yo pa gen mwayen pou yo, ebyen, medam mesye, tounen. Pou yo rantre, oubyen pou yo ale Gran Ravin, oubyen pou yo rantre vin bay ranfò. Yon lòt bò tou gen gad kot sou lanmè a tou k ap frape. E yo mande, lapolis la mande pou gad kot ranfòse sou lanmè a, paske imedyatman yo kòmanse ap pran nèg yo, paske SWAT met pye l atè, UTAG, udmo met pye l atè. Donk imedyatman yo kòmanse mache sou nèg yo, nèg yo pral gen tandans pran lanmè. Se sa k fè yo mande, ebyen medam mesye, trè rapidman pou, ebyen, Gad kot mete pye l sou lanmè a e ranfòse ekip la davantaj yon fason pou nèg yo pa rive fè sa yo vle a. Èske y ap rekipere komisarya Matisan? Èske y ap fè yon fen ak koze Vilaj de Dye a? Medam, mesye, trè rapidman ann tande Sniper ki t ap eksplike jan plizyè gentan gen dòmi nan je yo la. Ann tande ansanm. Kot fi Jonas la? E Jonas! Pandan ap pale tenten menm mete menm mete dòmi nan je 2 sonde sou gran ri a la pou m pa konnen. M pa konnen w non men m bay dam nan fè foto m lage 2 sou figi w la. Met prezan pou mwen. Sniper pitit pèp la. M lage 2 sou figi w la. Vwala medam mesye rete branche gwo rezo a se konsa sitiyasyon an li menm li prezante l depi enfòmasyon an tonbe ou deja konnen l nou poko ap bay twòp sou strateji lapolis la men nou kontinye ap enfòme w ou menm k ap fè vilaj ou menm k ap fè pòtay bisantenè ou menm k ap fè zòn blòk vilaj la ou menm k ap fè wout nasyonal ebyen. Medam, mesye, ou menm k ap fè rantre sid kapital la, ou menm k ap fè Matisan k prale Fontamara Kafou, fè anpil, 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 anpil pridans, paske, ebyen, lapolis la ap frape, lapolis, medam, mesye, m sèmante, yo p ap bay Izo Vilaj de Dye legen, fòk yo vanje frè yo ki te tonbe anba bal la.